Kevin! Patwon? Sa ke lòt madanm ap fè nou? Yon sèl jou chanje lavi mwen. Mwen pèdi tout sa m te gen. Mwen tounen lakay ak kè ki lou. Mwen pa t konnen sa m t ap di ou. Ou di m lè w pare. Mesye, se pa pwoblèm men. Deplase w la. Kòb la m t ap ba ou wi. On kòb ou gen tonbe epi m ranmase l pou m ba ou. M vrèman dezole si m frape ba ou ankò. M vrèman dezole mesye. E kòb la t tonbe epi. Kòman kòb la fè tonbe? Pandan w ap vire, m pa konnen mwen kòb la sot tonbe, m di e ka ou menm ki lage l atè paske se ou ki te devan baryè a mesye. M vrèman dezole si m frape baryè a. Mwen kòb la si m te ka. Monchè frè m, eskize m. Ok frè m, eskize m. Pa gen pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm. Sa w fè a e pa nenpòt moun k ap fè l. Ok bro. Men m vrèman dezole tou baryè a m vini frape a. M ka deranje w tou, ou konprann? M panse kòb la menm ke m ta ba ou l, li p ap sifi pou sa w fè a. Sa vle di m gentan wè ki tip de moun ou ye. M vrèman dezole tou mesye. So, ou t ap chache djòb? Wi, wi, m toujou bezwen djòb la. M panse apati de jodi an baz. M ap jwenn djòb la? Pwoblèm ou an rezoud. M ap jwenn li nan men w? Ok frè. Ou konn kijan w sove lavi m la? Pa enkyete w. Tèlman m bezwen djòb sa. Ok bro. Ou mèt peye m jan w vle mesye. Sa w fè a pa nenpòt moun k ap fè l. Ok bro. M felisite w. Ok baz. Mwen kijan m te ka renmen sa. Non, ou pa bezwen enkyete w baz. Non, pa met, oh, pa fè bagay sa. Franchman, vini, vini, ou sove lavi m la. Vini, vini baz, vini, vini frè. Franchman. Mwen kijan m te ka renmen sa. Ou wè kilè l ye misye poko vini bebe? Bon, ti pasyans pou li. Wi. Avan misye vini, gen kèk bagay fòk mwen di w, ok? Misye ap vin la, m panse nou sipoze kòmsi fonksyone avè l kòmsi se fanmi nou li te ye. Men sa pa vle di tou pou nou tou alèz ansanm avè l. Sa vle di gen yon limit. Ok bebe. Kidonk, deja misye gentan konn ki tip de travay l ap vin fè. Sèlman, m ka di, chanm kote w dòmi an, se ou ki pou fè travay ladan l. Wi. Ok bebe. Sa vle di, envite misye. Ok? Mwen lè sa rive, li poko ka vini, kidonk se li m ap tann pou m ka al travay. L ap vini kanmenm. Ebyen, n ap tann bebe. Nan ka sa bebe, si misye pa respekte lè travay lan, kidonk mwen pap ka fonksyone ansanm avè l non. Yes. E pwoblèm wi. Ou mèt antre. M vrèman dezole pou eta a. Vrèman dezole, e pran sa. M swete w pa pran sa kòm yon abitid. Non, w sèlman ban mwen materyèl yo epi pou m te ka kòmanse travay. Ok, pa gen pwoblèm. Kidonk m pral sòti, m panse m ap jere travay, ok? Ok, ok. Mèsi anpil, mèsi anpil pou pasyans ou, mèsi anpil. Epi bebe, m pral chanje pou m ka al travay. Ok, ok, m ap tou al pran bagay la. Ok, dakò. Mesye, dat sa m ap tann yon chofè moto pou mwen vini chita la, m pa janm ka jwenn. E m bezwen sòti. Besti piti. Oh, besti, sa k pase la? M anfòm wi cheri, sa k ye menm? Ou konnen. Mwen m pa janm wè w. Epi tou e pati m pral pati la tou m ap tann la, besti. M manke pa jwenn ou wi. Depi m wè w vin la, kèk son kote pou m la, son kote m wè la. Ou konnen, m toujou gen ti zen pou m ba ou. Ban m zen pitit, de zen sou mwen bes. Ti zen avè l la. Ba ou la? Sa k pase? Ah, mwen avè l. Ki byen pase sa sè? Ah ah. Sa k te fè byen la? Oh, misye kite kaka byen. Kòman l kite kay la? Paske m mete l deyò paske. Kòman w mete l deyò? La, chak jou l pa vin fè chay bouche. Men gad eta m fè la. Mwen ka tonbe, men m ap leve. Mwen ka kriye, men m p ap lage. Mèsi, madam. M p ap lage. Èske se pou sa mwen te pase tout ane sa yo ap etidye? Èske tout efò mwen yo te pou anyen? Non. Mwen refize kwè desten mwen fini konsa. Sa w gen w kanpe a? Ou fatige? Non, non, dòk. Te just fè yon ti kanpe paske gon bagay m ap reflechi sa k fè. Lage, menm lè chemen an twò di. Bon, se w te di m li nan travay. Li te revoke l, yo pa peye l, pil bagay. Ou konnen e santi m pa santi m, mwen te kou pa bò chèz wi, pou m di an. Pa gen pwoblèm non. M pa konprann ou yo revoke l, ou mete l deyò. Kòman ou mete l deyò? Li pa janm, non, non, pa yon moun. Li pa janm pran yon dola nan kay la. Men ou te konn di m li te konn ba ou. Sa konn ap ban mwen yo pa ka itil mwen anyen. Kounye a l pa ban mwen menm besi. Men non se fi ou ka kontante w si l te konn ba ou, ou ka oblije konprann li tou. Ou konnen san lajan pa gen relasyon, ou konn sa? San lajan pa gen relasyon, men kanmenm m panse l te ka sòti deyò l al chache yon lòt travay, ou oblije mete l deyò poutèt sa. Se nòmal, bon chita la pa fè anyen. Fò w konnen lavi a gen revè, ou pa sipoze fè sa. Besti, pale sa w gen pou pale tande. Men se yon konsèy. Yon konsèy? Wi. Konsèy w ye? M pa di m se yon konseye, men E la kay w m te vini fè w ka pale avè m konsa? Men, kòman w ap pale konsa? Oh, M pa gen dwa di w sa? Non, w pa gen dwa di m sa. Sa vle di ou wè sa w fè a bon tou? Kòman l pa bon? Si l pa bon, m pa t ap fè l. Oh, ou mete l deyò poutèt sa? Ya. Kiyès moun k ap peye kay la pou w aprè? Oh. M ka jwenn plizyè lòt moun peye kay la pou mwen. Antouka, besti, sa w fè a, m pa An men antouka, besti, e lakay m te vin fè w te ka pale konsa, m ale tande. M pa renmen sa menm, besti. Antouka. Zanmi, gad on besti m gen, kounye la poutèt sa l mete vye malere a deyò, hey, pa gen lanmou ankò mezanmi, kounye a e lajan k pale, hey hey, relasyon kounye a tankou wifi. Oh, vwala, besti. Pitit, sa gou bèl konsa, manman. Oh, oh, konnen, dyaspora k ap mete m anlè, pitit. Se sa m pitit. Hey, kòman w bouje menm? Ou konnen, kòman menaj la ye menm? Ki bagay menaj sa, pitit? Sa gou bèl konsa. Ki bèl? Ou konnen, m ap fè efò ankò. Oh, aprè a sa k pase menm? Kòman aktivite yo ye menm? Kòman ap woule? Ah, ou konnen tout bagay la, wi. Se bon kote bon. Men m pa gen tan, m nan boutik la, m pa mache. Men fò m jere bagay boutik la avan, konnen. Men fò m fonksyone. Konnen m gon yon granmoun la k ap byen jere m la, pitit. Kisa pitit? Hey! Respè mwen menm. Konnen m te gon ti nèg. Se m pale m de avè l la. Pandan se tan, m pa janm konn mennaj ou a non. Ou konnen li pa chita, e sa k fè w pa rekonèt li. An men l al travay? Non, al travay. M mete l deyò nan kay la depi lotrejou. Kèl fè m ap travay, ma se Pitit, konsa m sot pran yon ti zanmi m gen anlè la pitit, se vre fè m sitèlman nève. Sa l di menm? Non, fò nou pran pasyans pou sesi, pou Pasyans pou kisa? Fò nou konsa, fò nou tann lè gason an, se gason te konn ba nou, lè moman rive li pa ka ba nou, fò nou pran pasyans. Li pa ka ba w, l ap lage pye l. Se sa m di l. Oh oh. Konnen l fè m fache la pitit. Fanm pa pase mizè a gason ankò non pitit. Se sa m di pitit fi a wi. Oh non, pa gen lajan, pa gen lanmou tou. Se sa m di l, oh non, tout pa ka sa, pa de konsa, pa de sesi, pa de sela. Epi nou menm gon bòs la pitit. Kisa? M gen plizyè wi men w konnen. M pa fonksyone avèk tout. Oh, konn nan moman an w ap byen pase. Kounye a w pa gen nèg la. M ta byen jere w wi. Ou jere m wi pitit. Men yon lepè l ye wi, ou konnen. Jenn gason pa bay ankò non. Lage l nan men m pou wè m. M ale bezwen l. E wi. Oh, pa gen pwoblèm. Kijan w vle sa pou mwen? W a vin kote m nan biznis la. Mwen m pa gen tan. Ah, ou konnen pa gen pwoblèm. M ap pase wè w. Ou pa di m kilè non. Nenpòt lè w vle. Enben oke besti. M ale pitit. Mwen ka tonbe, men m ap leve. Mwen ka kriye, men m p ap lage. M p ap lage, m p ap lage. Menm lè chemen an twò difisil, m pap lage, m pap lage. Kevin! Pardon? Sa ke lòt madanm ap fè nou? Mwen kenbe lafwa nan kè mwen. M pap lage. Non, m pap lage.